Ansanm avèk ou. M vle ou gade moun ki bò kote w la, ou ba yon pwanye de men, di l ansanm avè m, Bondye konn padone. Di sa ak tout kè w, di l Bondye konn padone. Nou di w Bondye konn padone. Kisa padon an ye? Padon an gwo se bliye nèt tout sa yon moun fè w ki mal. E an menm tan tou, padon se lè Bondye pa kenbe nou. Se lè Bondye pa dakò fè nou peye pou sa nou fè ki mal devan je l. Lapè Bondye avè w. Padon an, jan ke nou di, literalman, li di, se bliye, lese de tout sa ou konnen frè w la, oudimwens sè w la fè w. Malgre l te fè w mal, malgre li te deranje w, ebyen dakò pou w padone l. Lapè Bondye avè w wi. Men gen yon lòt padon ke nou vle pale w. Se lè Leseyè dakò li menm, li pa dakò pou l fè w peye pou peche w yo, li pa dakò pou l fè w peye de sa ke ou fè ki mal, li pa menm jan ansanm avèk lè ou menm ou dakò pou senpleman padone madanm ou, oudimwens mari w, oudimwens pitit ou pou yon bagay li fè. Paske mwen menm ansanm avèk ou, nou konn dakò pou nou padone mari oudimwens madanm nou, men pi devan nou al dakò pou nou al aji yon fason nou pa t dwe reyaji ansanm avèk li pou sa ke l te fè nou an. Men Leseyè li menm, lefètke san Jezi te koule sou le bwa di Kalvè pou mwen ansanm avèk ou, ebyen, lè li di li padone mwen ansanm avèk ou pou sa nou fè ki mal, ebyen, li padone nou, li padone nou nèt. Lapè Bondye avè w. Men maten an, pou kapab jwenn padon sa a nivo ou dwe jwenn li, ou se yon moun ki dwe repanti de tout sa ou konn fè ki mal. Aksepte Jezi nan lavi w, ebyen ou repanti de tout sa ki mal pou kapab jwenn padon Bondye. Lapè Bondye avè w. Si ou pa repanti, ou pa kite sa ou konn fè ki mal lan, oudimwens sa w ap fè ki mal lan, ebyen, ou p ap kapab jwenn padon Bondye. Pou w jwenn padon Bondye, ou dwe konfese dabò de tout sa ou fè ki mal, ebyen, ou aksepte, ou pran konsyans, ou repanti, ebyen, lefètke ou repanti, Dye li menm l ap padone peche ou yo. Lapè Bondye avè w legliz. Gen moun ki pa janm dakò pou l padone frè l oudimwens sè l lè l fè yon bagay ki pa bon. An nou gade ansanm avèk mwen nan Lik chapit 11 vèsè 4, kisa Leseyè di. Si gen yon moun nou kapab li l pou mwen, silvouplè. Lik chapit 11, le vèsè 4. Pou nou wè kisa Leseyè ap mande legliz lan pou l kapab fè maten an. Padone peche nou yo, paske nou menm tou, nou padone tout moun ki fè nou mal. Pa kite nou nan pozisyon pou n tonbe nan tantasyon. Padone peche nou yo, paske nou menm tou, nou padone lòt moun yo lè yo fè nou yon bagay ki mal. Donk, sa fè m santi maten an, pou m kapab mande Lesenyè padon, mwen menm mwen dwe padone frè ki pa bò kote m lan lè l fè m yon bagay ki mal. Gen bagay maten an pou m vin mande Lesenyè pou l pa kite m tonbe nan tantasyon, pou l pa kite m tonbe anba pyèj Satan, mwen dwe dakò pou m padone yon moun lè l fè m yon bagay ki mal. Èske legliz la dakò avè m? Se pa Bib pa m nan ki di sa non, Bib pastè Junior a. Li di pou nou vin mande Lesenyè padon. Se dakò padone mari an, dakò pou padone madanm nan. Gen moun maten an ki chita la, a tout l ap priye, a tout l ap danse, ki poko janm padone yon moun nan vi l. Ou gen dwa wè moun sa w ap dyaloge ansanm avèk li, ou ouvè yon parantèz pou l ap eksplike w yon bagay yon moun te fè l depi lè l te jenn ti gason. A tout y ap priye. Ebyen, Lesenyè maten an pale avèk nou pou nou jwenn padon, pou nou pa tonbe anba pyèj Satan, se dakò pou n padone moun ki fè nou sa ki mal. Si ou pa padone frè ki bò kote w la, si ou pa padone sè ki bò kote w la, ou p ap kapab jwenn padon nan men Bondye. Se dakò ou menm pou sispann viv jan de vi sa a. Lè yon moun fè w yon bagay ki mal, ebyen lefètke ou wè moun nan pwoche bò kote w, li mande w padon, ebyen ou dakò pou padone l. E alaminit ke ou padone l, pa kenbe l nan kè. Pa kenbe l nan kè. Gen moun ki di, Si w te dakò pou te kapab fè m sa. Ou te dakò avèk tout kouraj ou pou te kapab fè m sa. Ou te gen tout odas ou pou te kapab fè m sa. Ebyen, mwen menm, m pa wè kòman m pral padone w. Men lefètke Dye li menm, nan konpasyon li gen pou nou, li toujou prè pou l padone nou. Li toujou prè, ebyen, lè nou lapriye nan pye l pou n mande l padon pou fot nou yo, ebyen, l dakò pou l padone nou. Ebyen, ann rantre nan konsyans nou maten an pou nou kapab fè yon repantans pou n padone frè ki pa bò kote nou an. Si ou pa repanti nan sans sa a, ou p ap kapab jwenn padon Bondye. Si ou pa dakò pou kite jan de konpòtman sa a, ou p ap kapab jwenn padon Bondye. Dye se yon Dye de padon. Li prè pou l padone w. Li pa aji avèk nou jan nou ta merite l la. Defwa, nou ba l manti. Defwa, menm jan lè sèvitè nou t ap li talè a, gen moun li dakò pou l fè zewo tounen nèf, men Dye pa gade de sa. A la minit ke ou pran konsyans pou vin kote Leseyè, ebyen li menm, kisa l gen pou l fè? Lefètke l wè kòman ou desann ou devan l, ebyen Dye pa gade tan ou te pase nan fè sa ki mal la, li gade tan ou pran konsyans pou vin jwenn li an. Dye pa gade de sa ke ou t ap fè a non. Dye pa gade de moun ou te ye a non. Men sinon ke li wè moun li vle fè w ye demen si Dye vle a. Ebyen, se pou rezon sa maten an, ou menm, ou pa dwe gade de moun ki te ofanse w la, men gade moun ki vin mande w padon jodi an. Pa gade moun ki te dakò pou l te fè w kriye a, men gade moun ki retounen pou l di, Sè, mwen konsyan m te fè w kriye, men maten an, mwen rekonèt sa ke m te fè a pa t bon. Mwen mande w padon. Dakò pou padone l. Lapè Bondye avè w. Dakò pou padone l, Pa kenbe l nan kè. Paske Dye, lè nou fè jan de bagay sa yo, li menm, li pa kenbe nou pou l ta fè nou peye pri ke nou ta dwe peye pou sa nou fè ki mal. An nou gade ansanm avèk mwen nan Danyèl chapit 9, vèsè 9. Danyèl chapit 9, vèsè 9. Moun ki gen Bib kreyòl, menm vèsyon ansanm avèk mwen, n ap jwenn Danyèl nan paj 1068. 1068. Li di, Ou menm, nou te fè sa ki mal devan ou. Eskize m, ou menm, Senyè Bondye nou, ou gen bon kè, ou pa ou pa konn padone, ou konn padone, paske nou menm nou te vire do ba ou. Lapè Bondye avè w, legliz. Daniel ap pale pou l di, ou menm, Bondye, ou se yon Dye de padon, ou konn padone lè nou fè w sa ki mal, lè nou vire do ba ou, lè nou abandone w, lè nou kite chemen ou mete devan nou an pou n al pran yon lòt wout. Ebyen, lè nou retounen jwenn ou yon dezyèm fwa, ou dakò pou w resevwa nou. Se pou rezon sa maten an, ou menm ki chita la, ki vin adore Leseyè, rekonèt Dye se yon Dye de padon. Rekonèt Bondye se pa yon Bondye ki menm jan ansanm avèk nou. Rekonèt Bondye ap padone sa ou fè ki mal la, men gen yon bagay mwen vle di w. Lè l fin padone w de sa ke ou te fè ki mal la, pa retounen fè l ankò. Èske legliz la la avè m? Lè Bondye padone w de yon bagay ou te fè ki mal devan l, lè Bondye dakò pou l leve w de tout sa ou te fè ou pa t dwe fè, a tout ou te vire do ba li, lefètke Dye dakò pou l leve tèt ou, ebyen pa gade demen si Dye vle pou w wè sa w t ap fè an, ou te santi w te byen ladan l, ebyen pou w retounen fè l ankò, lefètke Dye padone w, ebyen ou dwe rantre nan konsyans ou menm pou w kapab ap remèsye Leseyè pou gras sa ke l fè w, ebyen si l t ap gade de ou menm, de sa ke w te fè ki mal la, si l t ap gade menm jan ansanm avèk ou, ebyen, li pa t ap padone w. Paske gen bagay, fò m di w byen, nou fè devan je Bondye. Se pa bagay jounen jodi a, mwen menm ansanm avèk ou, nou ta dwe gen tout valè nou gen devan w nan. Non lapè Bondye avè w. Dèfwa, gen timoun. Anpil moun jounen jodi a ki nan levanjil fè rete san papa. Gen timoun yo fè rete san manman. Ebyen, jounen jodi a, lefètke nou pran konsyans, nou repanti de tout sa nou te konn ap fè yo, Dye pa gade de eta peche nou te konn fè yo, ebyen, Dye dakò pou l lave nou, pou l vin mete nou yon lòt moun, pou l fè nou tounen yon moun nouvo. Se paske Bondye mwen Bondye mwen ansanm avè w ap sèvi a, li pa yon Dye ki dakò pou fè nou peye pri peche nou yo. Maten an, gen yon bagay ou dwe fè. Rekonèt Bondye konn padone. Rekonèt Dye se yon Dye de padon ke li ye. Rekonèt Bondye p ap fè w peye pri pou peche w lan, men pa retounen fè peche a. A la minit ke ou retounen fè peche a, ebyen, gade, ou fè l yon premye fwa, ou fè l yon dezyèm fwa, ou fè l yon twazyèm fwa, mwen vle di w, pa rekonèt menm jan Dye te resevwa w lè w te vini, se konsa bagay la pwale. Paske gen moun jounen jodi an, a tout Leseyè gen yon plan pou li, ou wè k ap soufri nan levanjil lan, se paske gade, li dakò pou l pase tout tan li ap fè yon sèl bagay. Men, Dye dakò pou l padone w, pa retounen fè peche a. Menm jan Dye te di fanm adiltè a, li di, pami tout moun ki la yo, èske w wè gen youn ki kondane w? Èske w wè gen youn ki dakò pou voye wòch sou ou? Ebyen, ale, pa retounen peche ankò. Lapè Bondye avèw legliz. Ebyen m sòti maten an poum ta pati ansanm avèk legliz lan, Dieu ap pale ansanm avèw poul diw pa retounen nan sa kel te pranw lan. Pa retounen nan menm bagay kew tap fè a. Pa retounen nan bay manti an. Pa gade pou wè si w an difikilte e devan yon kesyon ou dwe reponn pou w wè maten an pou w ap poze tèt ou kesyon kisa ou dwe di, kisa ou dwe fè pou w chèche pou defann tèt ou, pou w al bay yon manti, pou w wè pandan lavi ap vin difisil pou ou, pou w ka wè se pandan w ap travay la, pou w ka wè gade, pou w ka defann tèt ou, ebyen se manti pou bay maten an, pa retounen bay manti de sète pa w lan, se dakò pou bay verite, menm lè yo kondane w ansanm a verite a, dakò pou mouri pou verite a, paske Leseyè p ap tann ou avèk manti w ap bay la, men l ap tann ou pou w kapab bay verite. Lapè Bondye avè w. L ap pale pou l di, daprè de kote lekti te fèt lan, li di, nou pa dwe pran sa ki pa pou nou. Lapè Bondye avè w, legliz. Si Leseyè te rele mwen ansanm avèk ou, E avan nou te twouve nou nan pozisyon sa a, Dye te retire nou e nan pran sa ki pa pou nou. Jounen jodi a, menm lè lavi a te di pou nou, menm lè nou te twouve nou n ap travèse nan yon moman nou pa wè kisa pou n fè, ebyen nou toujou dwe fè tout sa ki posib pou nou rete fidèl anvè Leseyè. Nou dwe fè tout sa ki posib pou nou rete fidèl. Dye te dakò ou te mande l padon paske ou menm defwa ou te konn aji avèk kolè. Lè kolè a monte w, gen bagay ou fè ou pa t dwe fè. Leseyè te dakò pou l te etire w nan pozisyon sa a, pou l te fè w aji avèk dousè, menm lè w te konn an difikilte, menm lè yo te konn fè w fache. Ebyen, jounen jodi a, menm lè w ap rankontre dè moman difisil, menm lè y ap fè w bagay, gade, ki pi plis pase sa yo te konn fè w oparavan an, men dakò pou w aji avèk dousè. Dakò, gade, pou w aji jan Leseyè mande, pa dakò pou w retounen aji menm jan ou te konn aji avèk kolè oparavan an. Paske, si Leseyè antanke Mèt ou, si Leseyè li menm li dakò pou l di ou pa aji ansanm avèk kolè, ebyen ou dwe tande. Ou dwe dakò pou w kapab swiv tout sa ke Leseyè mande pou fè, ebyen pa aji ansanm avèk kolè, paske ou pa konnen ki lè Leseyè ap rele ou. Si Leseyè te padone w oparavan, ebyen, jounen jodi a pa retounen nan kolè ankò, paske a la minit ke w ap fè kolè a, lapawòl la di, si ou al dòmi ansanm avèk li, bon nan mitan lannwit, Leseyè ta vini pou ou, kisa ou pral fè? Kisa ou pral fè? Dye se yon Dye de padon. Bondye konn padone. Men, lè Leseyè padone w nan sa ke ou t ap fè an, ebyen, pa retounen ladan l ankò. Paske ou pa konnen ki jou Leseyè ap rele w. Menm jan sekretè a te di, li gen yon anons sipè espesyal pou nou, sèke Jezi ap retounen. Anpil fwa gen anpil moun k ap di nan dat yo tande Jezi ap retounen yo pa janm wè l. Men mwen vle di w maten an, si w rete nan kolè, si w rete nan bay manti, ebyen a la minit ke Dye fè apèl a ou menm, ou kite tè sa a, ou p ap jwenn chans pou w retounen pou w vin mande padon ankò, paske p ap gen yon dènye chans. Lapè Bondye avè w. Se pandan w ap viv la a, pandan w chita la maten an, pou dakò pou pran konsyans, ebyen, pou pa retounen nan bay manti ankò. Lefètke Dye te etire w ladan l, dakò pou kite l. Dakò pou kite l. Dakò pou kapab rete moun nouvo ke Leseyè fè w la. Lapè Bondye avè w, legliz. Dakò pou rete moun nouvo sa a ke Leseyè fè w la. Dakò menm lè gade yo fè w fache ebyen dakò. Lè w pral kouche ou menm, mande Leseyè padon. Pa al kouche ansanm avèk peche a. Paske a la minit ke w an kolè, daprè de sa la pawòl de Dye eksplike nou la, sa fè m santi ou deja peche devan Leseyè. Lapè Bondye avè w. A la minit ke w aji avèk kolè, a la minit ke w ap pale avèk kolè, a la minit ke ou fè yon bagay nan fason ke w pa t dwe fè l, ebyen, ou deja peche devan Leseyè. Paske Dye gen yon fason ke l mande pou nou konpòte nou, yon fason ke l mande pou mwen ansanm avèk ou pou nou mache devan l. Ebyen, maten an, mwen pa konnen kijan w ap viv, men Leseyè konnen kijan w ap viv. Dye konnen kòman w ap viv. Ou dwe chanje konpòtman, ou dwe dakò pou retounen. Ou dwe dakò maten an pou kapab yon lòt moun. Paske Dye dakò pou l padone w, Dye dakò akoz de san Kris ki te koule sou bwa Kalvè an. Ebyen, a la minit ke ou di wi, ou aksèpte Jezi, Dye prè pou l wè kisa w ap fè, èske ou dakò pou pran konsyans pou l padone peche w yo. Lapè Bondye avè w. Maten an, pandan ou jwenn chans sa a, ou jwenn okazyon sa a pou tande lapawòl de Dye, Se ka yon dènye pawòl ou tande. Se ka yon dènye jou ou chita la a. Pèsòn nan nou pa konnen ki jou Leseyè ap retounen pou nou. Pèsòn nan nou pa konn ki jou Leseyè pral rele nou. Ebyen, maten an, nou dwe fè tout sa ki enpòtan pou nou kapab rete, ebyen, nan pozisyon kote Leseyè mete nou jodi a. Pa retounen kote nou te ye a. Bondye beni nou. Se pou rezon sa ki fè m renmen kantik sa. Otè a chante pou l di, Padone nou, Seyè Jezi, padone nou pou fot nou yo, Ou menm ki te desann sou tè ya pou nanm mwen te ka sove. Genyen pitye pou lavi mwen, menm si eta m pa bon devan ou, di yon mo pou mwen. Seyè Jezi, pou m ka sove, pou m ka sove. Maten an dwe gen moun ki dwe rete avèk kantik sa nan bouch yo. Dwe gen moun ki dwe rete a chak segonn pou y ap mande Leseyè padon. Padone nou pou fot nou fè devan l yo. Padone nou paske si l pa padone nou, daprè de sa kantik la ap eksplike la a, ebyen nou p ap kapab sove. Gen pitye maten an pou sa nou fè ki mal devan je l. Fò m di w byen, daprè de sa l ap eksplike la a, si Bondye pa gen pitye pou nou, ah, m santi bagay la di pou nou wi. M santi bagay la pa bon pou nou non. Men pou le Senyè pa gen pitye pou nou. Se lè ou pa dakò pou kite sa w ap fè an. Se lè ou pa dakò pou kite konsyans ou travay nan ou pou retounen vin jwenn Bondye. Paske tout moun ki dakò retounen vin jwenn Bondye ap jwenn padon pou peche yo. Èske legliz la avè m? Tout moun ki dakò pou yo retounen vin jwenn Leseyè, Dye ap padone yo, e non sèlman Dye ap padone peche w yo, Dye ap fè w vin yon lòt moun. Dye ap menm montre moun, gade, lè w te fè peche an, yo te konnen, yo te dakò pou yo t al pale nan non w nan. Yo t al dakò pou yo t al rele lòt moun eksplike, men sa w fè ki mal la. Dye pral montre w, gade, jounen jodi a, moun ou te ye a, se pa moun sa w ye jodi a. Lapè Bondye avè w, legliz. Men pou Dye kapab fè sa, ou dwe dakò pou pran konsyans. Ou dwe dakò pou kapab chanje mantalite w. Rekonèt prete nan men frè a. Lè m te mande l prete, li te di m, se sèl sa l genyen wi, l ap ban mwen l. Ebyen, m te di l wi, li mèt ban mwen l. Mwen te ale avè l. Menm kouraj ki te fè m vin chèche l la, se pou m gen menm kouraj sa pou m retounen pote l ba li. Lapè Bondye avè w. Ebyen, ou konnen vrèman, lè ou fè l sa, ou pa ba li l, ou pral mete l nan yon pozisyon, lè l wè w nan lari, ebyen, pou l ta ansanm avèk yon move panse nan kè l. Menm lè, gade, li te wè w nan lari, pou fè l ap pale yon fason ke l pa t dwe pale devan w. Remèt li. Paske Dye te etire w nan sa, ou pa dwe retounen ladan l ankò. E mwen vle di w yon bagay maten an, menm lè ou menm, frè a te vin prete nan men w, sè a te vin prete nan men w, li pa t remèt li. Gade, de sa ke w fè devan Leseyè ki mal, Dye pa antre nan jijman ansanm avè w pou li. Gade, ou pa bezwen kenbe frè a nan kè non. Èske legliz la avè m? Ou pa bezwen kenbe l nan kè. Ou ka pran yon desizyon. Si l retounen, si w gen dekwa, gade, nan men w pou te kapab jere fanmi an, w ap ba l yon bagay. Menm sa w p ap prete l ankò, men pa kenbe l nan kè. Lapè Bondye avè w legliz. Gen yon pasaj nan Bib la k ap eksplike m, li di m, Prete moun san espwa ke l ap remèt ou l. Èske legliz la la avè m? Prete moun san espwa ke l ap remèt ou l. Ebyen, maten an se pou rezon sa a, ou menm ki poko gen gras anndan w, pou prete frè parèy ou, oubyen sè parèy ou, san espwa ke l ap remèt ou l, ebyen gade, lè l parèt bò kote w, li vin mande w prete. Si l mande w prete 1000 pesos, ou gen 1000 pesos la, fè l kado 400. Lapè Bondye avè w. Paske gen moun vrèman, depi l prete l yon moun, li p ap remèt li non. Se paske l pa t ka te di w, fè m kado 1000 peso a. Ebyen l mande w prete l. E depi w mande w prete l la, l avè l. Li tou bliye kote l te sòti a. Ebyen, lefètke Leseyè li menm, li di nou se pou n aprann padone. Ebyen, pa kenbe l nan kè. Lapè Bondye avè w, legliz la. Pa kenbe l nan kè. E Leseyè ale pi lwen pou l di yon pawòl ansanm avèk legliz la. Gade, li di, ansanm avèk nou menm dèfwa. Lè frè a ofanse nou, lè sè a ofanse nou, lè mari a ofanse nou, lè madanm nan ofanse nou, ki pa dakò pou n padone l la, li di padone moun ki ofanse nou an, menm lè nou te gen rezon. Lapè Bondye avè w legliz. Li mande nou pou nou kapab padone l menm lè nou te gen rezon. Ò, se maten an gen moun ki p ap padone. Hein? Li pap padone menm lè gade se moun nan ki te gen ki te gen tò wi. Alò tem di yon bagay bon kounya la ou menm le sè mande pou kapab padone menm lè se ou menm rezon an e pou ou li te ye wi dakò ba li l dakò ba li l. Li di ou padone menm si se ou menm ki te gen rezon pou evite pale anpil sa, pou dakò gade pale anpil sa fini nan anndan fwaye an, ebyen dakò pou padone madanm nan, dakò pou padone mari an, menm si se li ki te gen rezon. A, gen moun ou mèt ranje pakèt ou mèt ale, li pap padone. Si te pou li, madanm sa pa bezwen retounen nan kay la ankò. Mari a pa bezwen retounen. Pou sa timoun sa te fè, li fè l pran wont nan sosyete a, timoun sa mèt ale nèt. Men maten an, mwen santi pou m ta poze legliz la yon kesyon. Èske nou kwè nou fè plis ke sa? Ke nou wè timoun nan fèw la, mari an fèw la, madanm nan fèw la, èske ou kwè ke ou fè Leseyè plis ke sa? Ah, legliz la genlè se yon ekip moun ki sen ki anfas mwen la. Genlè sèl mwen menm ki konn fè peche. Genlè se sèl mwen menm ki konn fè sa ki mal. Dye ap pale ansanm avèk ou, li di ou, menm lè ke ou te gen rezon, menm lè gade ou konnen sa frè a te fè a, li pa t bon, men dakò pou padone l. A la minit ke l parèt devan w, li mande w padon, se padone l. Ebyen, mwen di w, mwen ansanm avèk ou, fè Bondye plis ke sa w wè madanm nan fè a. Mwen ansanm avèk ou, fè Bondye plis ke sa w wè mari an fè a. A, desepsyon w wè pitit ou a fè w pou w nan sosyete a, mwen ansanm avèk ou, fè Bondye plis ke sa. Si Bondye te dakò pou l te bay yon sèl pitit pou l te kapab padone peche mwen ansanm avèk ou, ebyen, li te dakò pou l pran te kloure pitit sa a sou yon kwa pou te padone peche nou. Atout li fè sa pou mwen ansanm avèk ou. Atout gade, yo te krisifye l, gade, mwen ansanm avèk ou, toujou kontinye nan fè peche. Alevwa, gade, yon bagay yon moun fè nou, gade, detwa moun pa t menm konnen sa, ou kapab padone l. Ou kapab padone l. E mwen vle konseye w avèk dènye pawòl sa a nou te tande nan Bib Pastè Junior. Si nou pa padone frè ki bò kote w la, sè ki bò kote w la, Bondye p ap padone peche nou yo nonplis. Èske nou te tande pawòl sa a nan Bib Sèvitè a vre? Si nou pa dakò pou nou padone peche nou, frè a, lè l parèt bò kote nou, li mande nou padon pou sa l te fè an, ebyen, Bondye p ap padone peche nou yo. E l ale pi lwen pou l di, Gade, padone m, pa kite m tonbe anba pèlen Satan. Genlè gen moun maten an, dèfwa ki tonbe anba tantasyon. E paske yo pa dakò konsyans yo maten an yo. Gade, pa dakò, pa ba yo chans pou yo padone moun ki bò kote yo a. Gen moun maten an, te m di yon bagay byen. E m konnen sa m pral di la ap deranje legliz la, men m ap di l se lapawòl. Gen moun maten wè k ap pase bò kote l lè legliz la lage, ki pa vle ba w lapè, e pa anyen non, se yon bagay ou te fè depi avan w te konvèti. Sa toujou rete la nan kè l la. Li pa dakò pou l padone w. Li la, gen w la nan kè la. Ou mèt wè w ap pase, w ap chèche moun sa a pou w ka bay lapè la, ou gade wè l pase dèyè kote w la pou l ale. Se paske konsyans li poko dakò pou l padone w. Wè l pase dèyè kote w la, lè w panse se yon bagay li ta pral fè dèyè a, l ale. L ale. Se jis pou l pa jwenn avè w. Bon, si Bondye t ap fè wout dekouvri pou l pa t jwenn mwen ansanm ak mwen avè w, kote nou ta ye? A, èske legliz la la avè m? Si Bondye t ap fè, gade, t ap pase wout dekoupe, èske gade, nan pozisyon sa kote w twouve w la jounen jodi a, se ou k t ap la? Pou sa Bondye fè pou ou gade ou kapab la nan pozisyon sa a, se pa ou k ta fè Bondye sa. E pa ou menm jounen jodi a li ta vin mete ou pa ka bay frè entèl lamen. Li pa ka bay sè entèl lamen. Hein? Ki pa ka rekonsilye ansanm avèk sè entèl. Se pa ou menm. Gen moun dèfwa ki di. Mwen menm, zanmi an ta dwe gade m kòm moun ki siperyè a li menm, li pa ta dwe fè m sa, se poutèt sa k fè m p ap padone l. Men m vle di w yon bagay, devan Bondye nou tout se menm, tande. A, èske legliz la la avè m? Devan Bondye nou tout se menm. Dakò menm jan Bondye dakò pou l padone w la, ou menm se pou w padone l tou. M pa konnen maten an, èske pa gen yon moun la a ki gen yon moun ki te fè l yon bagay depi lontan, depi l te fenk parèt nan legliz pentekostal, ki toujou gen moun sa a la nan kè l la, ki ta dwe rekonsilye avè l maten an? Nou pa bezwen santi nou dekouraje, m pap kenbe nou anpil. Gen moun ki di yo dekouraje. avè m wi legliz. Pa gen yon moun la a? Pa gen yon moun mwen menm Volson mwen te di yon bagay, ou mèt pase devan mwen menm m ap mande w padon. Ou kapab viv alèz. M dakò pou fè levanjil byen. M dakò si Kris retounen, si Kris fè apèl avè w kounye a la, m dakò pou kapab ale. Èske pa gen yon moun la? Èske pa gen yon moun la, li menm, ki konnen gen yon moun ki t ap pale de li, ki dakò pou l di, Masè, m konnen w ap pale de mwen anpil, w ap pale de mwen lontan. Maten an, m dakò pou m etire w sou kè m. Pa gen yon moun konsa la? Frè m avèk sè m yo, toutotan ke nou pa dakò pou nou fè sa lapawòl de Dye mande, nou manke yon bagay. Nou manke yon bagay. Nou manke anpil pou nou kapab fè pou nou rive nan pozisyon kote Bondye bezwen nou rive a. Kote Bondye ap chèche nou, sa k fè li poko jwenn nou, gen anpil bagay nou dwe fè pou nou rive la. Maten an, mande Bondye padon pou fot ou yo. Li menm ki te vini sou tè a pou peche nou yo te kapab sove. Pou n te kapab jwenn padon. Ebyen, mande l pou l kapab gen pitye pou nou. Mande l pou l kapab gen pitye, paske li se yon Dye de padon. Li se yon Dye ki konn padone. Li se yon Dye ki konn fè gras. Li se yon Dye ki, gade, ki pa konn gade lèzòm lè yo fè sa ki mal. Li se yon Dye ki pa aji ansanm avèk nou jan nou ta merite l la. A tout dèfwa nou fè sa ki mal devan l, li dakò pou l chanje lavi nou. Li dakò, gade, pou l fè nou vin yon moun de byen. Li dakò, gade, a tout jounen jodi an, li wè, gade, ou poko pran konsyans pou w repanti tout bon, ebyen, gade, l ap gade pou l wè kisa w ap fè. Èske ou dakò vrèman pou w kapab chanje fizi w depòl, pou l kapab leve w an dinite, pou l kapab etire w kote a pou l mete w nan yon lòt pozisyon? Ebyen, ou dwe, gade, fè tout sa ki ke Labib mande pou fè, pou w kapab jwenn padon sa a, pou w kapab jwenn gras sa a. Men, dakò an menm tan tou, pou padone frè ki bò kote w la. Moun ou konnen ki ofanse w la. Moun mwen pa konnen l, legliz la pa konnen l, komite an pa konnen l. Byen petèt, dapre de jan sa ap domine w lan, li ta menm fè yon reyinyon ansanm avèk nou pou l ta di nou sa fini. Men ou menm ou konnen l. Dakò pou w pran konsyans. Alaminit ke w pran konsyans, Dye li menm, li prè pou l padone w. Li prè pou l leve w an dinite. Li prè, gade, pou l kapab chanje w moun ou ye a, pou l fè w yon lòt moun nouvo, pou l kapab mete w nan yon lòt pozisyon ke Bondye vle w ye.